non Trankil? Vrè non Trankil se Seid John Verdi. John Verdi, non fanmi lan se Seid. Bon bagay. La famille des Seid, ok. Bon bagay. E èske sou ki sit yo ka jwenn youn nan mizik sa yo? Èske sou Dynastie Haiti, sou lòt sit, sou ki sit moun ka jwenn 3 bèl mizik sa yo menm? Ok. So, avan m di sou ki sit n ap jwenn mizik sa yo, m ap pwofite big up T-Movie, Hit Pam Haiti. So, se misye k ap mete m anlè. E m ap big up staff Easy Promo a ki apèn rejwenn mwen la pou nou fè bagay yo. E si w bezwen mizik sa yo, depi w tape Trankil la sou Dynastie, w ap ka jwenn li, w ap ka jwenn tou lè 3 mizik yo. Epi depi w monte sou Mediafire, w ap jwenn yo. Epi w ap jwenn yo tou sou Hit Pam Promo Haiti. Ok, bon bagay. Èske ou pa gen pwojè fè youn nan videyo mizik sa oubyen ou gen videyo deja? Ou pa gen videyo? Ou pa gen videyo? Non, nou pa gen videyo deja, men gen 2 videyo ki gen pwojè, se 4 fanm yon mennaj epi Padone yo. Ok. Men kiyès ki kanpe a Trankil? Èske se Trankil gen manadjè oubyen se Trankil k ap fight pou tèt li sèlman? Se pa gen moun k ap ede Trankil nan mond mizikal la? So si m ta di m pa gen manadjè, pi gwo peche m t ap fè, m t ap trayi CP One. Kolòn mwen, kolòn mwen, nèg sa. Manadjè blofè! Yo! Pandan w ap di manadjè blofè, nèg sa depi m avè l mwen, nèg sa poko blofe m yon jou. Se misye k kenbe Trankil la e k ka fè w wè Trankil la sa l ye jounen jodi a, jiskaprezan la. So CP One nan do m. M pa ba w manti, e m fè anpil tan travay ak misye nan radyo sa. Misye baz men misye te konn ban m anpil gwo konsèy menn. M te konn tande misye, misye yon bon bagay, bon pyès. Depi lè l al Chili a, e dyaspora l ye. Bon pyès, bon pyès. Nou pa pale, nou pa pale. CP One big up to my man, se kolòn pa m. E mèsi pou konsèy yo menn. Pi gran pase mwen, pi gran, ok, bon bagay. E n ap kontinye avèk Trankil la. Men Trankil la, kiyès ki ede w bay mizik sa tit? Èske se ou k bay tit oubyen se staff lan ki chita pale avè w 4 fanm yon mennaj la? No, se pa staff la an gwo. So, ou konnen mizik anfèt, pafwa ou eksplike reyalite swa sa w viv, oubyen tou pafwa tou se penti. Donk, m ap viv lari a, m wè kijan tout moun fonksyone, epi enspirasyon m jis ban m tit sa, m di donk 4 fanm yon mennaj, epi m analize, m wè kijan m pral debat sijè a, epi m di kèt, tit sa sòti, li ka mache, epi tou m aranje m, m ekri tèks la, epi m mete l sou beat, epi baton.